Mwen nan nwa. Nou deja devan o, sa y ap fè nou o. M di Kafou di o, mwen nan nwa o. Mwen deja devan o, sa y ap fè nou o. Mwen pale yo, yo pa tande mwen. Mwen pale yo ankò, yo pa koute manbo a. M deja devan o, sa y ap fè mwen, Bondye mwen. Hey, bòs la, bòs la, bòs la. Non, pa bezwen, pa bezwen, pa bezwen, pa bezwen. Depoze kòb la atè pou nou ka pale, pandan. Wi, depoze kòb la atè, wi, depoze 1000 goud atè, papa. Mezanmi, gason, mwen gen anpil pèsekisyon. Mwen gon pastè ki son zon ki ap pèsekite w. Wi, tande. Pastè sa pa vle kite w non. On pastè ki fre nan levanjil. Ou tande, pastè a fre nan levanjil, pastè a ba w pwoblèm. Ah, lè mwen vin isi, w jwenn tout sa w bezwen. Wi. Pastè sa, e pa pastè ki jwe non. Men, lè mwen vin la, w jwenn solisyon an. Se sa m konnen bòs la, paske m konn lè m vin la, ou pa ka ba sa konn vin la menm paske m mande pou kay ou. Pardon, w vin la, gen twa ki kanpe nan wout la k ap preche w. Wi, papa. Kon sa, se de konn moun ki fran. Ok, nou pa dwa. Lè mwen vin la, lè mwen vin la, fò w jwenn tretman. Sa di a se pa manti non. Ah, ben se sa. Si se manti, di manti, se pran kò pou leve anlè, si se manti m fè, di m manti. Wi, papa loko. Ah, li fran nan levanjil la. Sa ka fè pou mwen? Pa kite travay la nan men bòkò a. Bòkò a fin fè rès la pou ou. Mwen ale, se sa m te vini pou. Non, papa loko, ou poko ka ale. Ou poko ka ale, fò w vin pale avèk li pou di w kisa pou l fè, kisa pou l pa fè. Paske se ou konn tout bagay la nan men. Kisa w te vin fè a pastè a? Kisa w te vin fè a pastè a? Mwen m te panse frè pastè a. Frè pastè a, pastè a gen pou pli pwisans, pwisans Bondye a pi fò. Paske nou pa vle, nou pa tchwe non, paske nou ka detounen pastè la, nou p ap tchwe moun, paske ou konnen papa loko a p ap tchwe moun. Ameriken si m pa ka tchwe pastè a men mwen, n ap konyen, n ap konyen, n ap fè pastè a, nou pa ka tchwe l, men n ap dejwe l, n ap fè pastè a kite zòn nan. Pou l al rete yon lòt kote. Ou tande? Nou ka fè l kite zòn nan pou l al rete yon lòt kote. N ap rele madanm dyab la pou ou kounya. Paske papa loko a fin pale avè w, li vin kite kou sa fè, kounya madanm dyab la ki pi danje, paske n ap rele l kounya pou l konnen kisa l ka fè, si li pa ka fè, ou konprann? Men pastè a, nou menm bò isit, si nou pa pran frè katolik, pran levanjil. Ou tande? Men èske. Toupisan Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi Seyè pou gras ou, pou amou w, fidelite w, pou sa w fè nan lavi m e sa w ap kontinye fè toujou Seyè. Papa, maten an men kote nou prezante nou devan twòn de gras ou Seyè, nou vin mande w fòs ak kouraj. Hey! Hey! Hey, gason. Nou la gason. Se konsa gason. N ap fè sa konsa sou lalwa nou. Tande, tande, tande. N ap fè sa konsa. Monchè, mwen, pastè, yon pastè k ap anmède w anpil konsa. Anpil, bòs la. Pastè a ba w anpil pwoblèm. Anpil, anpil, anpil. Di mwen pandan w ap vin la, konpè, mwen gen twa pastè ki nan wout la, k ap preche w, k ap preche w tout wout la konsa. Wi. Yo pèsekite w anpil konsa. Voye la, bòs la. Kisa w deside fè avèk moun sa yo? Monchè, m deside ke bòs la, m deside fè yon ba moun sa yo yon rete trankil, paske moun sa yo pèsekite m twòp. Yo pèsekite w? Wi. Yo pèsekite w. Yon sèl bagay, e nou menm nou pa dwe pran pastè, nou pa dwe pran levanjil, pran levanjil, pran katolik, kote? Pran pastè, pran le katolik, nou pa fè sa isi. Men yon sèl bagay, n ap toumante w. Pa ka mouri pa peche toumant, tande gason. Anben, pa gen pwoblèm, bòs la. Depi w ka toumante epi ka kite m repo, pa gen pwoblèm, bòs la. Pa ka mouri pa peche toumant. Pa gen pwoblèm, bòs la. Ou chaye w avèk tout bann zonbi. Kite yo ale. Ale nan pigatwa. Kote pitit Bondye pa pase. Ou tande? Ke Ave Pater Maria Gratia. Se kounye a pi an danje. Se kounye a pi an danje. Tande, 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 tande. Kounye a nou pi an danje. Se pa konsa pou l te vini, monchè. Men, men wout la, mesye. Ey, mesye, men wout la, men wout la. Se pou kòman, monchè, vini, monchè. Nou rete la, nou rete la, nou rete la. Psst, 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 psst. Psst. Nou vini, nou vini. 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 Ya, vini, vini, ya, ok. Nèg sal, nèg sal. Men ap rele nou, men ap rele nou, mwen m ale, mwen lage mwen, m ap pale matant mwen pou nou, m ap pale matant mwen. M ap pale matant mwen pou nou. Non mesye, m pap mache kote misye non, misye ap gad dèyè men li ka fè gwad pran nou mesye, misye ka fè gwad pran nou mesye. M mache bò kote, m mache lwen li. Baz, jan misye ap mache a, on goyi, ou pa dwe mache konsa. Non baz, ou pa sipoze mete bagay la devan konsa menn. Men pou ki tout bagay sa yo mesye, pou Kongo a mesye, pou tout bagay sa yo. Nan brase nou, ou pa sipoze mete yon gwo valiz nan men w, men gwosè kòl la. Nou wè kounye a la mesye, nou pi danje kounye a la mesye. Ou wè la, nou te nan raje kounye a, nan wout nou ye la. Ki nenpòt ti mwayen posib la, foup! Chèf pran nou, nou peye la. Ata nou rive kote n ap prale a. Paske m deja fè lajan deja, si nou pèdi wa nou konnen m pa pral dèyè nou ankò. Matant mwen m ap pale pou ou, matant mwen m ap pale pou ou. Ou mèt peye la, ou prèske rive, ou pa bezwen pè, nou prèske rive, men kwakèl bagay ki pase nou la, m pa reskonsab ankò. Paske nou deja rive la wi. Nou sot nan raje a, m ban nou tout tan pou nou pale. Men nan moman kote nou rive nan wout la la, kwakèl bagay, yo pa touche ka pran nou. Nou konprann mesye? Aksepte! Kounye a la mesye, sa ki genyen la kounye a mesye, ou di m kote ou prale kounye a? Non, m prale jis Santiago. Santiago, ou menm? Mwen m pral Labalèn, m pral jis Labalèn. Ah, pa gen pwoblèm. Bon, pandan ou pral kote sa yo, ou fè m mennen m ale tou. Non, ou konnen, m ki reskonsab, m ki reskonsab. Ou se lakay ou m tay pran w, nèg sa yo se nan wout m te pran yo. Mwen m pa gen kòb pou m peye moto, m pa konnen si w gen kòb M pa gen kòb pou peye moto, mwen m pa gen goud nan pòch mwen. 50 pèso sa a k ap mennen kote w prale a. Non, l ap mennen m, ok, mèsi. Ou menm tou, 50 pèso tou ap mennen nou kote w prale a. Mesye, ke nenpòt moun nou jwenn konnen vwayaj. Enben ok, enben ok. Ban m ba nou nimewo m. Ou mèt ban m nimewo w, sa vle di ke pandan m gen nimewo w, m ka kontakte w si w pase, ou se yon bon pasè. Ou konprann, sa vle di ou pa ban nou echèk nan wout la. Ou pa ban nou pyès pwoblèm. Se 8 29 Enben ok, di m nimewo. 3 56 85 56. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Nimewo sa nou kenbe nimewo sa nan men nou, ke nenpòt moun nou jwenn. Ok, n a rele w, n ap rele w. Touye a moun baz. Pase ti kongo sa, li se nan kay, li mennen ale. Enben mennen ale. Mennen bay granmoun. Nou konnen Senyè, depi se ou menm ke n ap rele maten, midi e swa. N ap gen fòs, n ap gen kouraj pou nou batay kont pwisans ènmi an. Seyè Papa, nou priye w konsa. Nou prezante nou devan twòn ou an konsa, devan ka majeste w konsa, kòm yon inosan. Men Seyè, nou anpil, nou chaje ak peche. Nou foul ak peche, Senyè. Men nou konnen, Senyè, w ap lave peche nou yo, w ap pirifye nou, w ap sanntifye nou. E Papa, nou kapab kondisyon pou nou fè sèvis ou. O non de Jezi. Alo? Wi, se kiyès? Oh, Bentoul, Bentoul, men se ki Bentoul? Ok, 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 sa vle di, moun nan ki te ap vin avèk Jimmy, ki t ap rantre Jimmy an, li remèt li ansanm avèk ou, ok? Anhan, li lakay ou. Oh, mèsi Bondye, mèsi. Men pitit la, misye vini byen. Ok, mèsi Bondye, mèsi. Ke glwa ou kapab pwofite manifeste dans le monde entier. Mèsi, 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 mèsi. Ok, ok, ah, ok. Misye lakay ou la. Pa gen pwoblèm non, de tout fason, men sa m ap, de tout fason la, m pral lakay mwen, m pral fè yon seri de demach, m gon seri de bagay m pral rezoud, epi m ap rele w ankò. Nan menm nimewo sa m ap rele w, epi m kapab al resevwa misye lakay ou, ok? Ok zanmi, pa gen pwoblèm, ke gras Bondye kouvri w. Ke pouvwa Kris la kontinye ogmante nan lavi w. Ok, ok. Pa gen pwoblèm zanmi. Ok. Ayayay. Oh! Sa Jessica sa? Non, sa pa Jenny Love. Wi pitit, sa fè lontan wi. Wi cheri. Vrèman vre pitit, sa fè lontan nou pa wè. A pitit, ou konnen m la, depi lè papa m te voye m Miami an pitit. Ou konnen, kounye a papa m vin arive mouri epi wè m vin ateri isi a la. Di m non, e ou menm sa w regle menm? Mwen byen cheri, mwen byen bèl wi. Ou konnen. E kote w abite la kounye a? Bon, pou le moman mwen pa abite la nan zòn nan la non, se yon zanmi m mwen te vin wè. Men, m vin pase wè l epi w wè m tou rankontre w, di m non. Mwen rete yon kote k rele Santiago. E ou menm? Pa bò isit la m rete, mwen rete pi ba la men m prale kote yon zanmi m pral dèyè yon liv ke m te kite kote la pou m al etidye. Bon, vre pitit ou toujou etidye, w ap toujou etidye. Se ane sa ki rete m pou fini lekòl la wi, e ou menm? Pitit mwen, m te fini lekòl mwen, m t ape etidye, men akoz papa m vin mouri a, m vin ateri isi a la. E sa fè w wè m. Ban m nimewo telefòn ou paske nou p ap gen tan pale plis la. Vini m mare l pou ou cheri a. Men ni boubou. Mèsi. Anben, m pa konn kilè n a rankontre ankò, bebe. Dakò. Dakò. Bye bye. Bye. Senyè tanpri tande vwa mwen kap kriye ajenou m ye pandan map sipriye w vire gade m seche dlo nan je m pran ka m avèk pitye. Sèvitè, Bondye beni. Met fòs ou nan. Kòman nou ye? Sa pa m pa wè nou menm, sa k pase? Ou konnen nèg la, nèg la. Wa, m pa wè nou, depi m te fin rankontre nou, nou t ap mache bay pawòl la, m pa janm rankontre nou ankò. E fò ta di m te konn nou t ap vin la, se yon bèl pasaj m ap etire, m ap etidye la. Lè w gade nan Pwovèb 15, vèsè 19 la, la l di nou vrèman bagay. Li vre? Li di, lè ou parese, ou wè pwoblèm toupatou. Toupatou. Men pou moun ki pa pè travay, pa gen pwoblèm ki pou rete. E se lè m ap byen gade la, m wè n ap fè parese nan travay la wi. Jodi a m pa t wè legliz la, paske se sa k fè nou vin la menm wi. Jounen jodi a, m pa t al legliz, men a chak lè m pa al legliz, gon lòt kote m ale, m al pi lwen, ke m al bay pawòl la. W ap fè travay la. M ap fè travay la. Paske mwen m p ap janm lache travay mwen. Se sa, se sa. E pou nou menm, di m non. E nan Pwovèb 22 vèsè 2, bèl, bèl grenn pawòl tou wi. E vre? Pwovèb konbyen? Pwovèb 22, vèsè 2. Pwovèb 22, vèsè 2. Mwen renmen l pou sa, mwen renmen l pou sa. Pwovèb 22, vèsè 2. Li di konsa, pa gen diferans ant moun rich ak moun pòv, paske tou de se kreyati Bondye yo ye. Ou konprann sa l vle di la? Vrèman, Sa vle di, sa vle di l vle di nou, nou pa dwe preche moun rich sèlman. Paske gen moun gen min k al nan misyon, e se ou y al preche moun ki gen kapasite, ki ka ede yo. Nou menm nou la pou nou preche ni moun rich, ni moun pòv. Paske tou de se kreyati Bondye yo ye. Pa gen diferans. Nenpòt moun nan peyi a. Pa gen diferans. Ebyen se sa li sèvitè. N ap toujou kontinye fè travay nou. Nou gen nan lòt moman yo k ap vini an. M ta renmen nou fè yon ti mache ankò pou n al fè yon evanjelis. Ebyen se sa nou vin la pou nou planifye la, pou nou planifye. Ki jou wè k ap bon la pou nou ta ale pou nou ta fè sa? Bon. N ap fè sa dimanch si Dye vle. Paske lò fè nou moute anwo a, ou konnen nou potko pase nan plas kote mesye yo ye a nan baz la. Nou potko pase la. Ebyen ok sèvitè, nou gen pou nou pase nan baz la kanmenm, epi pou nou fè yo konprann pawòl la. M gen pou m wè pastè a tou paske jodi a m te a pastè a men vrèman nou pa t pale sou sa. Dakò sèvitè. E nou pa twò jodi a, nou pa t konn sa k pase w epi nou wè nou pase bò isit la la. Se sa li, se sa li, wi la. Se lòt kote m ale ke m al pale pawòl. Se sa, sa enpòtan. M vin la, m di ban m fè yon ti etidye. Kòm nou te pase wè kòman w ye la, kòm nou pa twò jodi a, men nou pa p rete non. Ebyen dakò sèvitè. Monchè m kontan la, w ap nouri nanm nan la wi. Ok, ok, ok. Enben ok sèvitè. Rete ak Bondye tande. Enben ok. Dakò sèvitè. Apa depi lè Tikenn te sot aksidan nan depi menm lè a m pa janm wè l pase nan baz la ankò menm. M pa janm wè misye depi lòt jou m ap mache men m pa janm wè misye non menn. Waw. Misye lage baz la wi frè. Yo, kòman y ap fè sa? Pou ki rezon? Nou 4 nèg ki te nan yon baz. Kounye a men lòt 2 nèg yo ale men nou 2 a k rete senpleman. Swè sa tèt chaje menn. Espwa nèg yo m genyen menn. Gen moun dlo m pa ka pran non menn. Espwa nèg yo ki t ap pote ti kòb mwen m pa janm wè nèg yo ditou non frè. Yo men bagay la mal anpil vre apa. Menm pou mwen tou menm m te gen espwa sou nèg yo. Men akòz nèg yo lage nou mal konsa sa n ap oblije fè menm. Ah ou non toujou gen kòb monchè. W ap ban m manti toujou gen kòb. Sasou! Sasou pa ret la ankò non. Ebyen ann ale nan baz yo pou n al mande ti mesye kote nou wè l. Ebyen ann ale. M pa gentan pè vi. Sasou, sa l genyen menm? E pa sa, ou pa janm konnen si mesye yo pa fè yo kidnape Sasou, e pou sa nou al nan baz la fò nou konnen kote Sasou ye. Sa pa ka rete konsa. Salut. Bonsoir mesdames. Salut. Salut madame, kòman? Sa va. Bon, kote nou nou te vini la wi? Wi, poukisa? Ki rezon? Tikenn nou te bezwen silvouplè. Sa pou nou fè Tikenn? Mwen bezwen Tikenn yon enfòmasyon m ap mande l. Ki enfòmasyon li ye? E, n ap chache Sasou, nou pa janm ka wè l epi nou pa wè Tikenn tou. E vre. Wi. Waw, ebyen si w wè sa. Ansanm avè Sasou Tikenn sòti. Paske sa fè byen lontan nou bò isit la nou pa janm wè ni Tikenn ni Sasou. Ebyen si w wè sa, si n ap chache Sasou nou pa wè l, nou menm k ap ba nou. A ki sa? Konn ki kote Sasou ye, w ap gentan konnen. Se konminezon ou menm avèk li menm ki fè ki Tikenn kidnape Sasou ki fè nou pa janm wè Sasou. Se pou sa nou vin kote nou la. Nou pa vin la pou jwèt non. Poko. Ou pa ban nou presyon. Oh oh. E ki sa ka fè nou? Ou pa konnen jou lè mwen avè misye te chita la, aprè nou menm bann ekip medam yo te vini, te vin ansanm avè nou an, aprè menm lè a tou, ni Tikenn ni Sasou, tout bann medam yo te sòti ansanm avè l. Gade, sa w ap di m nan la pa enterese m, se Sasou m di pou nou ban mwen. E ou menm ki koz Tikenn kidnape Sasou. Pe la ou menm! M ap pale avè w, pe la. M di w pe la w ap vin kale je nan je m. Mwen misye pa janm pran presyon non baz. Pa janm pran presyon menm. Ebyen si w wè sa w ap resi pran presyon. W ap bat nou? W ap bay Sasou jodi a tande. W ap bay Sasou jodi a. M pa kache di nou. M pral kote Chinalove lakay li la, m pral gade pou m wè si m wè Sasou lakay li. Gade depi m pa jwenn Sasou lakay li, m pa kache di nou, nou menm nou nan woulo tande. Ah presyon ap bay, ou konnen nou pa janm pran. Baz sa e baz kè kal li ye. Ebyen ale non, n ap tann ou. On va ale wi. Bay presyon. Ale de medam pale mesye. Ken sot aksidan nan menm. Depi menm lè a, misye poko janm retounen aksidan nan non. Piga se kidnape misye fè yo kidnape ti dam nan non. Ah pou byen diw menn, bagay la son bagay konsa li ye menn. E jan medam yo parèt la baz, medam yo pa sou ban nou presyon menm baz. Yo, jan medam yo parèt la menn, medam yo ka retounen ankò wi, sa nou fè menm? Ann deplase menn. Let's go nou menm. Ok cheri, m ap ba w randevou nan bar Minifli an pou nou kapab fè yon ti pale. Tiken, jis ban m nimewo an, epi ti detay ki genyen epi w ap konnen yo. Waw! M devèn anpil mesye, m devèn anpil. Pouki se mwen Tiken ki devèn konsa? Pou jan m ak Sasou, jan m panse m ak Sasou ta byen, byen fè l. Santi m ta mache l m anraje. Pou li m gen konfyans. M ap fè l konfidans. Mande zanmi konsèy wo wo wo. Epi se mwen Sasou arive fè sa. Li panse pa fè m bay serye epi li ban m yon randevou epi li fè m pase bèl dans. Waw! Gad kòman m raz mesye. M al Ayiti, m pa menm di medam yo sa menm. Kounya la menm la m al fè demand viza, men m pa jwenn viza a kounya. E lè m wè medam yo sa m pral di yo? Waw! Oh! Salut! Salut! Ey, ou bay pwoblèm la wi cheri. Antanke manman baz, m pa wè w, m pa wè w fè yon serye la. Nou pral, nou pa, nou rele Sasou nou pa jwenn li. N al kote yon seri ti mesye anba menm presyon nou ba li. Nou bay ti mesye yo presyon paske nou pa Lè nou ta bay bal mesye yo ti. Epi lè nou ta pral kot mesye nou pa t ka pase chèche m lakay la. Gade pou m byen di w manman baz, se yè nou te pase bò kot ti mesye yo, nou te ba yo presyon. Paske mwen menm, m te rele w m pa t jwenn ou, kote w te ye? Ou konnen manman baz pa janm chita. Si nou te pase pran m, m t ap fout mesye yo de tabòk pou yo te bay Sasou. Monchè m t ap kontan. Paske jan m wè ti mesye sa yo te kanpe la pitit, yo vrèman frekan anpil, pou m byen di w. Paske fason m wè yo te pale avèk nou, reyaksyon yo te ba nou, sanble yo menm kidnape Sasou, pou m byen di w. Se kay grann mwen mwen ye la. Ban m rele Nanoun. Ban m fè nimewo Nanoun pou mwen si m ap jwenn li. Ay, timoun telefòn mwen ap sone. Bon, Sasou wi. Alo Sasou. Kòman w ye pitit? Ah, mwen anfòm wi chè. Dat n ap chache w nou pa wè w. Kote w ye la? Kote grann mwen ye mwen ye la wi pitit. An, kay grann ou an, ebyen banm adrès lan n ap rive sou ou kounya. De ou nou t ap pale la wi. Ou pa konn boutik ki pi ba a? Lè w rive pi pre l lan, w ap wè yon gwo kay ki pentire an blan. Epi w ap moute, w ap moute yon ti mòn, epi w ap wè m chita devan baryè a. Enben oke chè, m ap tann ou. Dakò be. Jan m anvi wè w chè, m ap tann ou kounya be. Dakò. Ebyen oke, fon ti tann kounya la n ap rive sou ou. Dakò. Sa l di w? Li di n ap rive sou li kay grann li, li pa di n kay. Kòman nou menm ki pou mache ki pou mache rive sou li? Ebyen ale non timoun, nou pap dekouraje. Paske kidnape mesye te kidnape la. Kounya m tay pran l la. Ba m. Hey! Sa m pral di medam sa yo la kounye a? Hey, yo pral pran m pou trèt wi. Franchman, m pral fè je m byen chèch devan yo. M ka jere sa. Hey, gade! Oh chérie, jan m tou wè w. Kòman w ye madanm? Oh, kòman w ye? Oh, sa limena sa gen la? Kòman w ye piti? Ah, ou konnen nou la. Konsa menm ou kraze baz? Ah, m ap gentan esplike w sa k pase a. Nou pa zanmi. Oh, sa limena sa gen pa vle salye. Kòman w te ye, Sasou? Ak rezon. Ou konnen pitit, m pa t la. Ey yo, men nou bay anpil blòf la. Ah, cheri. Ou trayi manman baz, tout zanmi w. Eskize m manman baz, padon, padone m cheri. N ap gentan pale sou tout bagay. E sèl manman baz la ka bay eskiz. Ah, eskize bon, ou konnen e pa mwen ye cheri. Vin nou chita nou pale, grann mwen pa la. Baryè a fèmen, w ap di pou m antre. Kote mwen antre la? Chita, boo, chita. Atè a. Kote n ap chita la menm? Oh, li pa manke pa frekan. Ou pa janm frekan? Se zam mwen ta nan menm la, sa l pou konnen sa m ta fè w la. Chita medam, chita. M pa chita atè a. M pa chita atè a. Chita, chita. N ap kanpe. Nou p ap chita. M ap pale. Sa n ap regle menm? Ah, pitit anpil pwoblèm cheri. Pwoblèm kisa? Ah, ou konnen. Mwen t al Ayiti. Epi pandansetan m ap pral Ayiti konsa, telefòn mwen te vin pèdi. M vin pèdi kontak tout zanmi m. Ou t ap al Ayiti epi w pa t di nou sa? Ah, m pa t konnen yon bagay brèf li te ye, m pa t konnen. E sa k fè m pa t gentan di nou sa. E pa konsa moun fè zanmi. Nou fè n ap chèche w nan tout peyi a nou pa ka jwenn ou. Jiskaske nou arive ale nan kote ti mesye yo sonje nou t al ba yo presyon pou n al mande pou nou panse se kidnape yo te kidnape w. Telefòn ou te pèdi tou pa t ka pran lòt telefòn pou te rele nou. M pa t kenbe nimewo nou de tèt chè. Oh, bon bagay, m wè sa wi. Ou pa wè. Avèk kèk nèg li te ye, ou pa fanm Padone. Malgre sa m pa ka met pye avè w. Ah, ou konnen m renmen w, manman baz. Se afè pa m. Kanpe, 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 kanpe. Tout tan sa w fè Ayiti, pa di m ou gentan gen lòt mennaj non. Ah non, bon konnen m renmen Patrick. Sa m konnen. Tèt chaje, ebyen sa n ap fè la menm? Kòman ou menm, lè moun vin lakay ou pa konn ofri moun bagay? Grann mwen sòti, baryè fèmen. Li pa t konnen si l t ap vini. Li pa t konnen si m t ap vini. Li pa ba nou valè manman baz, se pou wè sa pa ba nou valè, li pa ofri nou anyen pou li pa ba nou valè, ou wè m bay valè tou. Gade mwen di nou poze nou la pou nou fon ti chita pou n pale, nou pa vle. Atè a. Menm serye, ou wè m sanble yon moun ki ka chita atè. Padone w. Mèsi. Apre sa nou pap pran move fò ke sa nan men w ankò non. Mèsi boo. Kote m renmen nou. Wi demwazèl. M pa lòt tifi. Vin jwenn mwen. Mache sou mwen. Ou pa tande m t ap rele w? Non. Ou pa tande m t ap rele w? Non. Men poukisa? Al chèche manje pou manje, fè m. M poko fè manje non. Kòman ou poko fè manje a? Ki lè li la? Bon, tankou, sa ou t ap fè la? Travay. Travay? Non, m pa kwè se travay mwen t ap fè la. Nan jan m wè la genlè se mwen sèvant la ou se pitit patwon an. Al chèche manje manje pou mwen. M poko fè manje. Ou poko fè manje a? Ou fè bouch ou ankò di m manje la poko bon? Non. An w ap di sa m ap manje paske m grangou e m pral soti fè m chèche manje mete la pou mwen. M p ap pale avè w ankò non fè m gade manje a. Rosemary! Wi madmwazèl. Mache sou mwen. Sa w ap rele m konsa? Kòman? Men, Rosemary m pa m pa gen dòt pou rele w? Lè w konnen m travay isi a. Ala pou gade yon fanm toujou bat yon dam nan kay la. Kot manje a? M pa di poko bon. Kòman manje poko bon? Kòmsi sa isi a tou la jan grangou la? M pa fè manje. Kòmsi li se ou poko grangou? Mwen sa w fè la. Ou poko grangou? Li mete w pou l ap travay kareman, pou tifi al dèyè manje a pou tifi a kanpe bat bounda mete sou li ankò. M pa fè manje mwen. Epi fini al avè sa, m pa fè manje. Poukisa mete la? Poukisa mete la? Pou m travay. Pou travay la. Sa gen la?